Hello guys! Si videyo sa fè w plezi, pa ezite ba nou yon like nan seksyon kòmantè a, di sa w panse, e pataje l ansanm avèk zanmi w pou kapab gen detay plis sou rechèch ke nou fè. Jan nou kapab konstate l lan la, nan videyo jodi an nou pral pale de lajan. Ou ki lòt non yo bay lajan nan diferan domèn. Voilà, on va tout droit au but. Kisa ki lajan an selon ou menm? Anfèt ou menm k ap swiv videyo sa, pa bliye reponn nan seksyon kòmantè lan. Premyèman nan domèn maryaj, lajan gen yon ti non ki rele dòt. Anfèt kisa ki dòt lan? Dòt lan se tout aksyon oubyen depans mari an ou fanm nan kapab fè pou yo rann maryaj yo posib e kenbe fwaye yo. Donk, tout depans k ap fèt pou peryòd sa, lajan sa li rele dòt. Dezyèmman nan domèn legliz, lajan gen pou non, don, sakrifis, ofrand ou kado. M ap chwazi youn pami 4 non sa yo ke lajan genyen pou m bay yon ti detay plis. Kisa ki ofrand lan? Ofrand lan se tout aksyon oubyen jès ou kapab fè lòske w ale nan yon asanble, ou pa bezwen mache la. Pafwa yo konn pase devan w avèk yon resipyan, ou di mwens yo konn fè w deplase pou al mete sa ke w genyen nan pòch ou pou legliz. Ki di legliz, di pou Bondye. Se sa ke yo aprann mwen, mezanmi. San oubliye, mezanmi, lajan sa ke ou bay legliz la, li pote non ofrand. Twazyèmman, nan domèn lekòl, lajan pote non pèman ou dwa dantre. Pèman ou dwa dantre. Nòmalman, se tout envestisman ou kapab fè pou pitit ou, fanmi w, swa yon moun w ap ede kèlkonk nan yon enstitisyon, de enskripsyon jiska lafen. San oubliye, mezanmi, tout envestisman ou wè w ap fè nan sa ki gen pou wè avèk lekòl, lajan sa li pote non pèman ou frè dantre. Katriyèmman, nan sa ki gen pou wè avèk divòs, lajan an li pote non pansyon alimantè. Rapidman, pansyon alimantè lan se lè ke w te marye ansanm avèk yon moun akoz de mezantant nou vin divòse. Nan langaj kreyòl la, nou kite. Pa kont, jiridikman palan, ou dwe moun sa. San oubliye, mezanmi, tout lajan ke w ap depanse pou moun sa, li pote non pansyon alimantè. Senkyèmman, nan domèn jiridiksyon, lajan an pote non amand ou penalite. Kisa ki amand lan? Amand lan se yon sistèm de pèn ki etabli pa lajistis. Pa egzanp, yon moun ou akize de vòl ke w pa t kenbe la men dan le sak. Kote si moun sa gen bon avoka, l ap fè w peye anpil lajan. San oubliye, mezanmi, lajan sa ap rele amand ou penalite. Sizyèmman, nan domèn kidnapin, lajan an pote non ranson. Kisa ki ranson an? Nòmalman, ranson se yon sòm dajan ki depase mwayen ekonomik ou, ke yo egzije w pou bay nan yon ka danlèvman, swa pitit ou oubyen fanmi w, etc. San oubliye, mezanmi, lajan sa ke ou pral vèse a, li pote non ranson. Setyèmman, nan sa ki gen pou wè avèk bank, lajan an li pote non prè. Pratikman, tout moun k ap gade videyo sa konn sa ki yon prè. Se lè ke ou ale labank, ou pran yon sòm, swa pou bati oubyen fè komès. San oubliye, mezanmi, lajan sa pote non prè. Uityèmman, nan domèn travay, lajan an pote non salè. Nòmalman, salè se atant pandan 15 jou oubyen yon mwa antanke ouvriye. San oubliye, mezanmi, lajan sa pote non salè. Comme dit cette phrase, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. C'est pas encore fini. N ap jwenn rès yo nan yon pwochèn videyo. Donk, si videyo sa te enteresan, pa ezite kite yon ti pous ble. Di sa w panse nan seksyon kòmantè lan. Pataje l ansanm avèk zanmi w. À la prochaine. Ciao.